M sonje lè misye sòti anndan an, bagay kòlè, tansyon, Gwo kòlè, wi. Bay konntenè yo. Tout moun di, men sa k pase misye, kouman l fè? Yo di, yon peyi pou moun rete, men di non. Gon jounalis te gentan kouri pou yon bidon dlo ki te gon kote pou di mete sou tèt ou, l di non, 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 li chita. Youn kenbe do li, epi fè l chita. Ou tande lè yo di Lamontay akouche yn sourit. Tande, sa w gen, kisa k gen gon eskonbrit anndan, gon moun ki pran anndan, di, monchè, kouman w konprann, yon pil konntenè, ou konprann, direktè polis la rele pou mèt yo chaje. Prezidan rele, prezidan rele. Peyi Dayiti wi, kontrebann wi. Ki fè senatè a eskonbre, pete kouri. Epi kounye a, bon, men la se masak ki pral fèt nan nivo Sena a, kiyès k ap òkestre masak la? Normil Rameau. Bon, masak la pa fèt, entèvansyon pa fèt. Kounye a, otomatikman, ou pran de sa ou marye yo, ou mete yon sitiyasyon pou m gen dout, m pa ka tou gen dout tou vòlè yon senatè de la Repiblik. Ou mete yon sitiyasyon gen dout sou sa w sot di. Non, men èske depi ou se pwòch pouvwa a, lè gen yon bagay k ap fèt konsa, ou gen kòb nan men w? Bon. Yo bay kòb depi w se pwòch pouvwa a, depi w fò, depi w pou vote la fò w gen ti kòb. M pa janm pwòch pouvwa, m pa janm nan vote. Pwòch pouvwa yo se deja aki. Wi. Donk se lòt kote a pou yo ta ale. Enben moun nan men moun sa yo se pa. Se nan lòt bò a. Akize prensipal, youn ladan yo, senatris Dieudonne Numa Etienne estime li plis ke enpòtan pou senatè yo te vote deklarasyon politik jeneral premye minis William nan, etsetera. Kwè li la, nou pral gen reyaksyon l a cho sou entèvansyon senatè Sorel Hyacinthe. Senatè, bonjou. Bonjour Bob C, bonjour Pierre Renel, bonjour Guerrier, bonjour amitè an yo, bonjour a tout popilasyon k ap koute nou an Ayiti tankou aletranje. Se avèk stipefaksyon ke nou tande deklarasyon kòlèg Sorel. E kòlèg Sorel se kanmenm e c'est un grand dealer politique kanmenm. Paske 35 an jan l di an l ap fè politik e lòske m tande sa l di yo, mwen menm mwen wè ke li lanse yon kri de dezespwa e sa fè pitye. Sa fè pitye e mwen prè pou m eksplike popilasyon an klè sa k ap fèt la. Les 5 kòlèg endekse, ce sont des collègues de GPRD, Groupe des parlementaires pour le renforcement de la démocratie. Mentnan, anvan menm ke nou ale pli lwen, èske 5 kòlèg sa yo plis Sorel, se yo k ta pral pase enonse politik ratifikasyon premye minis lan, ki fè se nou 5 plis li menm ke yo ofri 100 mil dola? Anndan GPRD, pozisyon nou tout te klè e nou pa t inifòm piske lè w pran yon moun tankou kòlèg Kedler, li te toujou fè dè egzijans pa rapò a, li te kondisyone vòt li a de bagay ki pou fèt nan zòn li, eksetera, eksetera. Donk sa vle di anndan blòk lan, nou pa t inifòm sou kesyon de sa k ap vote ou sa k p ap vote. Mwen menm, piblikman, tout moun te konnen m ap vote paske 1, mwen te tweet pou m te felisite Prezidan Jovenel le fèt ke se pou la premyè fwa nan listwa Dayiti ke genyen yon gouvèneman ki respekte règ paritè, sa vle di 50 pousan fanm, 50 pousan gason, ki se cheval batay mwen nan Sena Repiblik lan. Donk, si gen moun pou yo te bay kòb pou vote, l pa t ap mwen menm. Paske konviksyon m te gentan fèt. M konprann ke yo ta ka vote yon kòb ba Sorel, paske jisteman, e feblès pouvwa nou an, se toujou kite pitit li epi mache chèche lèdmi pou ranfòse lèdmi, epi lè fini pou lèdmi vin tounen anfas yo. Men mwen menm, mwen demanti, mwen demanti pawòl ki ta va fè kwè ke te genyen kesyon lajan ke yo te vin ofri m, mwen menm, Dieudonne Numa Etienne, e m ta ka di kòlèg yo tou. Mentnan, nou senk anndan GPRD, nou toujou genyen reyinyon nou, kote ke swa lakay yon kòlèg ou lakay yon lòt oubyen nan yon otèl, nou anndan yon sitiyasyon kote ke gon vòt ki pral fèt e n ap chèche inifòmite blòk nou. Piske gen de moun anndan blòk lan ki pou vote gouvèneman, ki pou vote gouvèneman pou, gen de lòt tou ki kondisyone vòt yo a de bagay ki pou fèt eksetera nan zòn yo. Nan rankont sa, nan rankont sa, Senatè Numa, èske l te kesyon nou te resevwa vizit sipriz PM Fritz William? Non, ekout, Il n'a jamais été question de recevoir une visite surprise. PM William pale avèk depi se kòlèg senatè ki genyen. Dayè, se yon kandida l ye, l ap mache pale ak kòlèg yo, chame kòlèg yo. Nou menm kòm gwoup de GPRD, e anplis kòm gwoup ki ap pale de kesyon ranfòseman demokrasi, men fò l ta apwoche nou. Non, m ap pale w de rankont, evantyèl rankont senatè lan di ki te genyen lakay senatè Gelin an. Bien sûr! Se la wi m ap di w, m vle montre w mechanste a kote l sòti. Paske pa bliye ke nan ekip foutbòl yo te etale an, yo te gen 2 manm GPRD ke yo te endekse. Yo te endekse yon kòlèg tankou Kedler ke yo te di kòm rezèvis, e yo te endekse yon kòlèg tankou Willo. Donk, mwen menm, mwen rele la a, m ap fè sa yo rele yon pledwaye pou yon bagay ke yo di sou yon gwoup ke mwen menm mwen ladan l, yon blòk ke mwen menm mwen ladan l. E mwen di, nan tout konvèsasyon an, il n'a jamais été question d'argent, mwen menm zye m pa t janm wè l, zòrèy mwen pa t janm tande kesyon konsa. E m rektifye pou popilasyon an pou m di, si ta gen 100 000 dola, yo petèt ta pral chèche yon vòt nan men de twa moun ki pa konvenki, men pa nan men senatè Dieudonne kanmenm. E senatris, fòk nou di w ke deklarasyon an li fè effet d'une bombe e nan yon moman kote sitiyasyon ekonomik popilasyon an ekstrèmeman prekè, nou nan yon rantre lekòl difisil, 60 pousan paran poko menm pran kanè lane dènyè, nou nan yon peyi, yon Pòtoprens anba fatra, e pa gen mwayen pou yo kapab retire fatra, pa gen gaz. Lè yon deklarasyon konsa vin tonbe, kote yon moun ki poko menm rive a la primati ayisyèn avèk demi milyon dola nan yon valiz, a, èske se yon deklarasyon a desen? Èske nou reflechi nou menm senatè endekse yo sou konsekans yon evantyèl deklarasyon ka genyen sou nou a lavni? Men menm pa depi o prezan, Bob se. Paske se, mwen m panse se gras kòlèg lan fè nou ke l di 100 000. Li ta ka di 200 000, 300 000, 400 000. Paske jisteman, se de deklarasyon ki fèt pou ke se kòmsi w rantre nan yon bann madigra siray. Donk nèg la sal, se nòmal li menm tou pou l vin sal ou. Sa vle di yon gran dilè politik tankou Sorel, li di depi 35 an l ap fè politik. Èske w konprann sa m vle di w lan? Donk, ki kò, èske se ak 80 000 goud nou touche pa mwa a ki vin mete l a tout sa l posede, m pa konn patrimwàn li? Èske w wè sa m vle di w lan? Ki fè ke jodi a, li ka chwazi pou li endekse de moun e pou l di sa l vle avèk bouch li. Men mwen menm, mwen tyen a pote limyè sa a, paske senatè a ap fè yon deklarasyon ki pou non sèlman tiye w, tiye imaj ou politikman, men ki pou tou mete w nan sitiyasyon pou yo kidnape w, pou yo kraze fanmiy ou, paske jisteman, ou pa ta ka konprann nan yon moman kote mizè a pi fonse ke nwa, epi pou ta di m ke ta gen dwa gon yon PM ki bezwen pase pou l ta vin avèk yon montan konsa pou 5 senatè. Èske se nou menm ki te pi enpòtan nan vòt lan? Plis Sorel ke yo envite pou pran kòb la, l pa pran l? De quoi on parle? Y ap pale de akizasyon de yon gwoup de senatè ki rele tèt yo senatè de lopozisyon. Èske w konprann? Mwen menm mwen kwè ke jodi an, nèg yo ap dirije yon peyi depi 30, depi 40, depi 30 a 40 lane. Se desizyon yo ke, se konsekans a desizyon yo ke n ap viv jodi an. Pa egzanp, se desizyon ke nèg yo te pran lè yo te chèf pou ke yo te ka sibvansyone gaz lan, fè malere, moun k ap pouse bourèt yo, moun k ap fè lekòl ki pa ka touche yo, malere k nan lari yo, fè yo sibvansyone gaz lan ki fè nou rive kote nou ye la jodi an. Donk pa di m jodi an se mwen ki gen 3 zan senatè a e ke se mwen menm ki vin kosyone oubyen vin kreye sa k ap devlope nan peyi an. Donk mwen menm mwen kwè ke jodi an, e se pou nou tout met fòs nou pou nou konbat koripsyon, men si jodi an, on moun ta va vle vrèman, li nan opozisyon, li di l ap konbat koripsyon, il fo ke l temwanye bay pèp lan. pou l di mea culpa, mea culpa. Pèp lan, men m gen 3 kay, gen 2 se nan vòlò m te fè yo, men m ap remèt nou 2, mwen m ap kenbe yonn. E se apati de lè sa yo ka kòmanse tounen madigra siray pou yo sal moun. Mwen menm kòm fanm nan peyi Dayiti, tradisyonèlman, fanm, e ou toujou wè se fanm a chèf, paske yo toujou kèk fwa ap chèche mwayen pou yo fè lajan fasil. Mwen menm, tout moun ki konnen m konnen ke depi nan titès mwen, paske m s on moun ki se pitit de peyizan, m soti nan Ayiti pwofond lan, m batay anpil pou m kreye yon imaj ke m p ap aksepte an oken ka pou koz politik e koz politik sèlman ke yon kòlèg vin endekse e sal imaj mwen nan yon bagay ki pa gen anyen pou wè avèk laverite. Èske w rive sène, senatè, vrè rezon anpechman de enonse politik jeneral Fritz William Michel la? Èske se yon pwoblèm Fritz William Michel oubyen Fritz William Michel reprezante l'arbre qui cache la forêt? Tout à fait, l'arbre qui cache la forêt, de quoi on parle? Mwen menm m ap di nou, gouvèneman sa a e ki konpoze de jèn fanm ak jèn gason e de fanm, li reponn a de tandèm ke mwen menm m ap batay pou li. Donk sa vle di ke 1, m rekonfime pozisyon de vòt mwen. Men pòv William, William m te ka di li s on cheve sur la soupe. Paske batay la s on batay ke, enben, m pa vle moso, se tout m vle. E se la a ke popilasyon ayisyèn nan ap deperi. Paske mwen menm mwen di mesye ekoute, menm si nou de lopozisyon oubyen nou de gwoup k ap sipòte pouvwa, on a un dénominateur commun qui s'appelle Haïti. E si n pran l nan ka enstitisyon ke mwen menm mwen ladan l lan, nou gon denominatè komen ki rele Sena a. Mesye yo pa gen anyen yo pa fè anvan yo kite Sena a la, yo pa gen anyen yo pa fè pou yo kraze enstitisyon an. Men mwen menm mwen di mesye, an nou pa koupe ab ke nou chita sou li an. Donk si gon pwoblèm, an nou chita, an nou poze pwoblèm nan, an n chèche solisyon an. Nou prale, enstitisyon yo ap rete. Nou se de mandatè de yon popilasyon, nou pa ka vin rezoud bagay pèsonèl an nou sèlman, avantaj ki lye a nan ki konsila y ap ba madanm an nou dirije, nan ki konsila y ap mete pitan nou, konbyen kòb n ap ka prete nan lona, ki kote n ap jwenn avantaj, donk li pa ka rezime a sa sèlman. A wi, a wi. Donk kounya, madam Numa, ki avni Fritz William Michel nan zye nou, nou menm, senatè ki ap soutni pouvwa, an patikilye GPRD? E kite m di w byen, mwen menm, mwen poko konsilte rès kòlèg GPRD yo, e paske jan w konnen an, se Bondye k mete nou deyò yè swa. A wi, wi, m konnen nou te nan sitiyasyon difisil. Avèk pyèj sa ke kòlèg parèy nou te prepare pou nou. Donk, depi lè sa a, nou poko pale. Men, mwen menm, m pa t janm te kache pozisyon m, e pozisyon m pa chanje. Ou konprann? Pozisyon m pa chanje. E m kwè ke si petèt atravè de bagay ke kòlèg Ketler plis espesifikman t ap fè egzijans e a li pou l te ka pe vote, kondisyon l te poze an tèm de bagay ki pou fèt nan zòn lakay li, eksetera. Ann di ke si de bagay sa yo ta va kòmanse rezoud, mwen m panse ke kòlèg la t ap an mezi pou jisteman soti nan kan opozisyon an kote yo mete l kòm rezèvis, paske w te ka wè ke gon kanpay de cham ke y ap fè bò kot kòlèg Kedler, ou konprann sa m vle di w lan, paske bon se estrateji nèg yo, men un fait qui est certain jodi an, mesye yo pa ka deside pran blòk GPRD an pou yo frajilize l nan yon moman ke m te ka di peyi an li an efèvesans. Li an efèvesans. Se sa. Donk mwen menm se sa se pozisyon m e etan done ke se nou 5 kòlèg ke yo endekse m si mwen si ke lòt kòlèg yo ap fè entèvansyon pa yo, men mwen menm mwen di ke m konn tande kòlèg yo di ke kòlèg Sorel soufri de yon Alzheimer politik. Bon, ta sanble m vle konfime ke kòlèg la ap fè yon Alzheimer politik. Ou konprann? Donk, li pa vle mouri pou kò l, epi l ap chèche moun pou mouri avè l. Men mwen menm, m pa fè pati de moun ki chèche solisyon fasil yo. M se yon fanm anndan sosyete an. Mwen goumen anpil, mwen batay anpil. Non sèlman pou respekte m antanke sitwayen, pou ranfòse lidèchip feminen, e m fè tout sa m posib, tout sa k posib pou ke m pwone sa yo rele le vivre ensemble. Paske an bout de liy, kèlkeswa ke m te de ou te de lopozisyon, m te du pouvoir, men se efò konjige an pou ba l rezilta kanmenm. Mèsi. Se la m ye. Se sa. Mèsi anpil, senatè. Ale, bòn jounen. Merci beaucoup. Merci à la population haïtienne. Dakò. Gon yon oditè ki di m la, poukisa Sorel pa t pran kòb la epi rele laprès, rele yon jij depè, konprann? Di men, men 100 000 dola, men tèl moun ki fèk sot mande l ban mwen la. Ou konprann? Poukisa se, ou pa kwè l t ap pi bon? Lè sa n t ap gen prèv nan men nou. Menm plizyè vwayaj de prezidan Sena a fè lakay li an, epi la gon ti imaj osi. Nèg isit, imaj la, kòrèk, pandan l ap antre, baryè ap ouvri. Fè kòmsi se yon anketè, fè kòmsi se yon espyon. Pèp ayisyen, donk prezidan Sena fèk sot lakay mwen la, jan nou wè la, se baryè ap ouvri pou li la, pou l antre. Se lè la l ap sòti. Oubyen anrejistre yon konvèsasyon. Nou ta renmen konn sa l te vin fè? Li vin ap, li vin fon, li vin mande m sipò m pou seyans lan. Wi, fè bagay yo pi klè kounye a, mesye. Li menm vle moneye m nan sans sa, epi ou kòrèk. Enben, nou dwe atann nou a de lòt reyaksyon. Oh, li di l gen videyo l k ap mete. Li di l gen bagay k anrejistre.